Ooh, lemonn boulvèse. Lemonn boulvèse. Ou tande sa m di w lan? Etazini ki se premye pwisans mondyal, ebyen vrèman panike. Pa konprann mwen vin strese w, ou di mwens mwen vin panike w, men sa w ap gade la a, sa w ap tande la a, lemonn boulvèse. Etazini ki se premye pwisans mondyal, ki se peyi kote prezidan Donald Trump ap dirije aktyèlman la a, ebyen vrèman panike. Ret branche. Manifestasyon ap fèt patou, tout kote, se pa sèlman Etazini. Manifestasyon ap fèt tout kote. Nan Wayòm Ini, espesyalman nan Lond, Irland, Kanada. Pou n di w ke kont George Floyd ke yon polisye te tiye, mete jenou l sou li pandan 9 minit jistan li mouri. Ebyen sa revòlte kòlè tout pèp ameriken an, se pa sèlman nwa yo non, w ap wè gen moun blanch yo tou. Alò mwen vle di w, ameriken antyèman nan lari ap manifeste pandan gen kowonaviris k ap fè ravaj, k ap fè pale de li. Kidonk, aprè frap kowonaviris ke w wè nou sot pran la a, li pwobab pou nou pran yon lòt frap ankò. Lemond sekwe fas avèk sa k ap pase aktyèlman la a. Ebyen, jan n di w lan, Donald Trump li menm ki se prezidan Etazini an, li pa mete dlo nan bouch li pou lè l ap pale, pa aksyon l yo, pawòl l ap di yo, se eksite li eksite kòlè pèp lan. Ebyen, fòk nou di w, Donald, aprè tout manifestasyon ki genyen Ozetazini, men alò nan tout 12 eta yo, menm andeyò nan lòt peyi toujou gen manifestasyon, ebyen fòk nou di w, Donald Trump li menm li vle fè moun yo antre lakay yo pa la fòs, men se yon bagay daprè anpil lòt otorite yo kritike fason ke prezidan aktyèl lan li vle li vle kal li vle rantre li vle fè moun yo rantre lakay yo pa fòs, kidonk sa se yon bagay ki enposib pou l ta fè si nou ta vle kwè pawòl ke anpil lòt otorite di tankou ansyen prezidan Obama, li menm ki te pran mikwo daprès pou l te pale, alò li menm li ankouraje manifestan yo pou yo, li di se pi bon moman pou yo kapab chavire alò sistèm nan, sistèm rasis lan, kidonk li menm li la pou manifestasyon, li ankouraje moun yo manifeste pou yo chavire sistèm rasis lan, men li pa vle vyolans epi fòk nou di w gen plis ke 200 moun ki arete jodi an, nan manifestasyon jodi an. Alò, moun sa yo yo arete, se paske yo te nan kraze, brize, dechèpiye, alò, shop yo, di mwen se pa shop, sipèmache yo. Kidonk, malgre se pa bezwen yo te bezwen yo tou, men jan w ap gade la a, te gen manifestasyon nan Londres, Wayòm-Ini, jan nou te di w talè an. Te genyen tou Irland, sitou Dublin, te gen manifestasyon. Kidonk, lemond ap manifeste. Lemond ap manifeste paske polisye yo te tiye yon sitwayen nwa, yon sitwayen ameriken nwa, kidonk yo te twouve se rasism. Pa bò kote Kanada tou, te gen anpil manifestasyon, si w ap swiv la, foul sa egzakteman o Kanada. Kidonk, se patou dan lemond te gen gwo gwo manifestasyon pou kont sistèm rasism lan. Epi an Almay tou te gen manifestasyon nan zòn Berlin sitou, te gen gwo manifestasyon, gwo panik. Kidonk, lemond boulvèse, sa boulvèse lemond. N ap mande ki kote peyi sa prale. Epi jan Donald Trump kanpe, ki se prezidan ameriken, anpil, anpil, anpil lòt otorite, moun ki konsène, kanpe kontwovèse sa Donald Trump ap fè a. Si w ap swiv, w ap wè te gen manifestasyon an Frans, Dànmak, tout kote sa yo se moun k ap manifeste pou kont sistèm rasism lan. Kidonk, nou menm, si nou konnen, alò, li pa yon bagay fasil pou yo, li pa yon bagay fasil, se pa kounye a sa ap fèt, sa te fèt deja, e li gen pou, li ap fèt la aktyèlman la. Èske sa pa pral refèt ankò? Daprè anpil moun k ap poze kesyon, fòk nou di w, nan jan bagay la prale la, lemond boulvèse. Tout mond lan nèt ap poze yon sèl kesyon, kote sa prale? Èske sa tou, tout manifestasyon patou kote, èske sa p ap koz kowonaviris lan rekòmanse pou pi bon? Èske sa p ap fè kowonaviris vin kale chelbè sou nou pou plis? Paske Donald Trump di, aprè deklarasyon ke l te fè, li pral itilize lame amerikèn nan kont popilasyon amerikèn nan pou l fè yo rantre lakay yo, ebyen sa te soulve kòlè popilasyon an, sa te soulve kòlè manifestan yo pou yo te fè plis kraze brize. An Frans te gen manifestasyon, an Frans te gen manifestasyon, men fò nou di w tou, apa de pèp la ki nan lari an mas konsa pou manifeste, jèn kou adilt, granmoun, tout moun sa yo te nan lari pou manifeste. Fòk nou di w, atis yo, sipèsta yo, anpil lidè, anpil lidè, yo menm tou, yo fè sa, yo fè sa ki petèt ki diferan de moun yo ki menm ki te nan lari a egzakteman, men lòt moun yo itilize entènèt pou yo te kapab manifeste. Si w ap swiv la pou wè, te gen, jan nou te di w la, te gen anpil arestasyon. E fòk nou di w tou, Donald Trump te itilize lame an pou l te kraze, alò n ap pale w de lame amerikèn nan, pou l te dispèse yon foul ki t ap manifeste pasifikman, alò li te vle antre nan yon legliz pou l te kapab al fè foto avèk yon bib. Kidonk, se tèt chaje patou kote dan lemond, sitou Ozetazini. Ebyen, fòk nou di w, Beyoncé li menm, anpil moun konnen l, ki se chantèz amerikèn nan, li te reyaji, li te sou kont Twitter l kote li te di ke, alò, li fè yon chan jis pou l kapab pote kolaborasyon pa l pou l fè konnen a tout moun aba rasism. Enben, anpil lòt sipèsta te pale, anpil lòt sipèsta pale tou. Nou gen Kylian Mbappé ki se gwo spòtif foutbòl fransè, li menm tou li te pale. Alò, se pa sèlman pèp la ki te nan lari konsa, men gen anpil lòt moun ki te pran lari an tou pou te manifeste. Sa m di w lan, jan nou di w lan, Japon te manifeste, sitou nan Tokyo, Nouvèl Zeland te manifeste, an Siri te gen manifestasyon, pou m di w bagay la, se lemond ki boulvèse. Men anpil kesyon ap poze, èske sa p ap koz kowonaviris lan ki ap aktyèlman la, ki nan mond lan, k ap fè chelbè l, k ap taye chelbè l, ki poko ale, èske sa p ap koz li vin pi agrave? Ebyen, fò n di w, nan gen otorite Kanada yo, yo menm tou yo te pale. Alò, espesyalman dirijan Kanada a, li te fè konnen ke li menm, li la, li kont sa ki se rasism lan, y ap fè rasism lan. Kidonk, li la pou manifeste, men li te pale pèp lan pou yo manifeste pasifikman, piga vyolans, piga kraze brize. Kontrèman avèk jan Donald Trump li menm li konprann li, ki fè konnen si moun yo pa vle rantre lakay yo, l ap itilize lame peyi yo a kont yo menm ankò. Ebyen, fòk nou di w, nou gen ansyen prezidan an, Barack Hussein Obama, li menm li fè konnen ke tout moun, se meyè fason pou tout moun repran lari, manifeste, men sof ke piga kraze brize, pou yo kraze sistèm sa a. Sistèm kote ke ou pa vle wè nou an. Ebyen, si w ap swiv nan menm manifestasyon sa a, gen yon dam nwa ki sibi anba men, ki sibi yon, alò, èske n ka di se yon zak? Men gen yon dam nwa kòmsi ke polisye yo, pandan ke yo menm yo ta pral dispèse yon foul manifestan, ebyen dam nwa sa a li menm ki te gen telefòn li ki t ap filme yo, ebyen si dam nan pa kouri li t ap pase yon move moman anba men polis yo, malgre gen yon manifestasyon pou kont yon moun nwa, ebyen dam nwa sa a li menm se Bondye ki sove l, ki fè li pa pase pi move moman anba men polisye yo. Kidonk, bagay sa a, nou pa konnen kote sa ap rive, ki kote sa prale. Gen moun ki di, èske se nwa ki pa gen chans? Oubyen, èske se mond lan, èske se mond lan ki ap fini? Men, sa nou menm nou ka di w, gwo danje, gwo danje, gwo panik pou mond lan. Paske, tout bagay, tout moun nèt nan lari an, yo ap manifeste, e kowonaviris ap fè ravaj. Pa bliye kowonaviris lan li menm, li gentan tiye plis, li gentan tiye plizyè milye moun, plizyè milye moun, sitou Ozetazini, ebyen gen posibilite pou gen plis moun ki kontamine. Ebyen minis. Ebyen fòk nou di w, minis sante, moun ki okipe sante Ozetazini yo, yo mande pou tout popilasyon an, tout moun ki chwazi al nan manifestasyon an pou yo pote yon mas, jis pou yo pwoteje yo, men malgre distans sosyal la, li pa egziste nan moman sa a, li pa egziste. Kidonk, li pwobab pou plis moun vin kontamine. Men li mande tou, non sèlman pou moun yo ta pote yon mas, men fòk yo te kapab al fè tès pou yo wè si yo pa enfekte pa kowonaviris. E si toutfwa sa ta rive, pou moun ki ta enfekte yo, fòk yo te kapab mete yo an izolman oudimwens an karantèn pandan 14 jou, swa lakay yo oubyen yon kote ki fèt pou sa, pou evite plis pwopagasyon avèk kowonaviris k ap taye bòdèl sou moun nan mond lan. Ebyen, fòk nou di w, aprè tout deklarasyon sa yo, genyen dirijan nan. Gen otorite New York yo, yo menm yo fè konnen yo pa bezwen lame, yo pa bezwen lame ameriken an pou yo fè pèp la rantre, oudimwens tou yo pap itilize oken lame kont lame, yo pap itilize lame amerikèn kont ameriken, sa pa sipoze fèt, sa pa sipoze fèt, padon. Ebyen, la tou, dirijan lame yo, yo menm tou, yo fè konnen yo pa gen oken pa y ap fè si toutfwa dirijan oudimwens gouvènè yo, yo menm yo kapab jere dosye yo, yo kapab jere kòz yo. Ya, fòk nou montre w, jan nou te di w lan, yo arete plis ke 200 moun. Si w ap gade biznis sa yo la, se bagay ke, se biznis ke pèp lan, moun ki t ap manifeste Ozetazini, kote ke yo t ap fè piyaj bagay, malgre yo pa t nan nesesite pou yo, yo pa t bezwen yo. Si w ap swiv, w ap wè kòman yo t ap pran telefòn, voye telefòn anlè, kraze de bagay, malgre yo pa bezwen yo vre, men yo te fè anpil zak piyajè, kòmsi kraze bagay. Ebyen, nou envite w swiv ti videyo sa pou w wè, swiv pati sa pou w wè kòman sa te ye. Wè, tout sa yo se shop ke yo kraze. Wè. Wè. Yo pa bezwen bagay la, men yo oblije kraze bagay yo. Gade la, w ap wè, y ap pran bagay, voye de bagay anlè, san ke poutan yo pa bezwen l vre. Men yo oblije kraze jis pou se a swit, fòk nou di tou, reyaksyon sa yo vini swit aprè deklarasyon Donald Trump te fè pou l te di si gouvènè, si dirijan yo pa ka fè moun yo rantre oubyen fè yo soti nan lari an, paske li di moun sa yo k ap manifeste an se yon sèten de moun kòmsi ki, a bon, alò nou konnen otorite l jan li pale, kidonk. E piske li ta di si moun sa yo pa vle rantre, li menm l ap itilize lafòs pou l fè yo rantre. L ap itilize lame an, ki se lame amerikèn, pou fè moun sa yo rantre. Ebyen, dirijan lame yo menm yo fè konnen lame a la pou pwoteje tèritwa epi pwoteje ènmi. Men li pa la pou li lite, pou li goumen avèk ameriken. Li la.